Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl nou an. Jan nou kap gade jodi a mwen pou kont mwen, Sandrine okipe, jodi a mwen pote yon ti prank pou nou. M konnen nou renmen prank, jodi a mwen pote yon ti prank pou nou. Map di mèsi avèk tout moun ki abòne sou chanèl la. Pa bliye videyo sa m pral lage a, pa bliye bal yon like, kite yon kòmantè pou mwen, di nou sa nou panse de prank lan, ok. Jodi a prank lan kisa li ye? Mari m nan gen yon sè l ki ap viv Brezil, mwen pral rele l, mwen pral di l konsa ke E mari m nan gen yon lòt fanm. Mwen pral di l frè l la gen yon lòt fanm, m ap kite kay la, mwen p ap viv avè l ankò, m santi m about, m santi m pa kapab. Epi tou vire tounen l ap rele tifi a, ap rele l nan telefòn, li toujou gen yon dyalòg avèk tifi a, oke. M pral gade ki reyaksyon l, m pral gade ki reyaksyon l, mwen pral di l sa konsa, m pral gade ki reyaksyon l, oke. Swiv avè m guys, ok, ok, mezanmi. Ah, li gentan rele m la, m voye l ale pou m te ka fè intro a. Epi mwen pral tounen l apèl la. Swiv avè m. Swiv avè m. Swiv avè m. Li nan travay wi. Sista cheri m nan kòman w ye mi amor? Ava mwen bon m poze m pa fè bri cheri m nan e ou menm kòman w ye? Ah non mezanmi m pa janm tande w menm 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 menm. Ava mwen sè cheri m nan m la wi mi amor m la ou konnen m konn w al travay tou m konnen w pa gen tan e sa fè m pa tèlman ba w bri wi. Ya, epi tou ou konnen, mwen al lekòl tou nan maten, ou konnen pou m mennen Junior nan gadri. Lè m sot mennen Junior nan gadri pou m tou ale lekòl. Epi tou lè m vin sot lekòl, ou konnen si m gon ti aktivite pou m fè. Distans 4 è fò m gentan kouri pou m al dèyè Junior ankò, ou konnen. Tan pa fasil sè. Apre sa ou anfòm, Dodo anfòm, Debo anfòm? Tout moun anfòm wi sista. Ya cheri. On bagay m genlè pou m di w la wi sè. Di m, di m, di m rapid. Sa w gen w prese a kò cho a? Ah, men menm li lè menm m pa ka rete a Sonson nan kò mwen. M santi m about. Ok. Ah, Sonson gen lòt fanm. Sonson gen lòt fanm. Sa w ap di la? Oh, tande, men Miliane mwen di m sa m ap di la. Bon pawòl m ap pale avè w, wi sè. Tout bon? Oh oh. Fanm enpeche m dòmi. Fi a ap rele Sonson tout lasent jounen. Tout lasent jounen fi a ap rele Sonson sou telefòn li. Byen ta, 11è, minwi. M santi m about mwen menm. Non, ou konnen bagay sa yo, ou konnen li pa t ap janm di yo tou sa, e mwen menm ki pou ta dekouvri yo, li pa t ap janm di w li, ou konprann? Li konnen w t ap pati a yon bòl tou. Li konnen w t ap pati a yon bòl. Sa w di m la a? Oh, oh, jan w tande a se. Men semèn nan m ba l dènye delè, m ba l dènye delè semèn nan la mwen menm m ap kite kay la mwen menm, m pa konnen, m pa konnen m pral a Junior m ap. Non sista, poko fè bagay yo konsa tande, poko fè bagay yo a emosyon tande tande sista. Non sè m ap kite Junior ba Sonsonn gen lòt fanm, m ap kite Junior ba Sonsonn, m ap kite l lòt fanm nan ap pran swen Junior, bagay kòm m p ap travay. Lè on lè map vin wè Junior. Depi tou lè map travay map pran Junior nan men. Ah anben sè sa m pral fè anben sè fanm chili pa jwe menm m pral ba yo touye m mwen menm. Ah sa m pral fè Milène bon bon Sonson kounya pou l ta imajine pou l gen kèk bagay fò pou l ta wè pou l pa ta fè bon kounya l mete tèt li nan pozisyon sa mwen sa m pral fè mwen menm. Pa okipe l, m pral rele li, m pral rele l pou m pale avè l pou m konn sa k pase, sa k genyen. Depi yon moun ap fè timoun ma komè, depi w nan fè timoun, kounya avèk timoun nan pou panse. E sa m, e. Ou konprann? Depi w nan fè timoun kounya la ou menm, ou prèske pa panse pou tèt ou ankò non, epi timoun nan wi. E sa l ta sipoze ye, men e pa sa l wè. Fi a ap rele l byen ta. Li menm l ap pran apèl, l ap pale, l sere nan salon an pou l pale, kite m anndan chanm nan, l al pale li menm. Non, m ap rele l, sista, m ap rele l. Anben, sa, kisa ou pral di l fè? Sa ou pral di l pou l chanje? Sonson pa yon timoun piti. Dayè moun nan pa ti, anben wi, moun nan pa timoun piti. Jis m ap rele li pou m mande l sa k pase. Pou m mande l si l potko prè pou l te fè timoun, li pa t sipoze fè timoun. E sa m ta, e sa l ta sipoze ye menm? Moun ou konn ala pitit fanm ou pa ka pran pitit ou pou di konsa ou pral lage l bay moun, pral lage l bay moun. Oh, anben bon, e papa l ki ap travay gè, m ap di. Pa pale bagay konsa sista. Dayè ou pa Ayiti la, ou tande sa m di w la ou pa Ayiti. Dayè Chili ou ye gen lwa, Chili, isi Brezil la la gen lwa makomè. Moun nan, ou pa ka rete a moun nan, moun nan li menm gon lwa l ap travay makomè pou l okipe pitit li nòlman. Pa gen afè ou pral kite pitit ou al bay bèlmè pitit ou pou okipe pitit ou pase mizè. Ou rive yon moman, ou pa ka viv avè l, si w pale ansanm avè l, mwen pale ansanm avè l, fanmi l pale ansanm avè l, li pa tande, ou rive yon moman ou pa ka viv avè l ankò, oke, w ap di l w ap bay vag, men l ap okipe pitit li nòmal, nòmal. Men m pa ka pale, m pa ka pale anpil, Milène, m pa ka pale anpil, chak jou pou m ap pale sou yon sèl bagay, chak jou l pa vle tande. Pa gen bagay konsa fè w ap di w ap kite pitit ba li. Sonsonn si ke e jou kounya la l ka wè pou l al chèche lòt fanm pou l pran lòt fanm, lè ou gentan fè yon timoun ansanm avè l, l ap fèmen kay ba ou, l ap okipe nòmal avèk tout pitit la. Pa gen bagay konsa. Sista, pa gen bagay konsa. Dayè se Ayiti ki pa gen lwa pou fi, lè yon gason fè pitit avèk yon fi. Men Chili, Brezil, sa pa ka fèt sista. Tande w? Paske pou okipe yon timoun, okipe timoun pa fasil sista. Ah, e pa, ou pa bezwen di m si l pa fasil, sè mwen m gentan wè l pa fasil, men mwen pou bagay ki fasil li ye. Mwen m te di sa, m di l pita lè l vini la, m ap mande l, m di l pita m ap mande l ki desizyon l. Si ke yon moun ou ansanm avèk yon moun ou gentan fè yon timoun avèk yon moun se paske ou te ka viv ansanm avèl. E sa m ta Ou fè timoun ansanm avèl, ou pa konprann. E sa m ta panse. Lè ou fin fè timoun nan kounya pou w met jènjan w deyò kounya pou w chèche lòt fanm pa gen bagay konsa. Sista poze w e mwen menm m ap rele l, m ap rele l pou m pale ansanm avèl pou m di li, si li potko prè pou l fè timoun, li pa t sipoze fè timoun, fè timoun pase mizè. Tèt chaje sè. Dayè Junior e pa piti lap piti e gran lap gran. Ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Dayè ou gen lè ti gason sou lestomak ou, pa bay tèt ou pwoblèm. Tande? Pa bay tèt ou okenn pwoblèm. Al fè jalouzi, bay tèt ou pwoblèm, dayè pou al fè Junior bwè lèt move san. Tande sa m di w la? Ya, mwen menm se mwen menm, m pa gen pwoblèm non, li mèt pran fanm gen epitou mwen menm, m ap fè ti pakèt mwen, m gen sè m nan ki Konsepsyon mwen, m t ap kite l avè m, m t ap di li mèt pran fi l la, li mèt bay fi a okipe Junior, men mwen m al fè wout mwen, mwen menm m pa ka pale anpil. Non, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, kòkòt. Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Sa m di w la. Ay, Milène, e pa vre, men. Milène se yon prank! Ah, kounye a la, sa Sendy te fè sè l la, ou fè m li tou? Sè! Ah, se yon prank, sè! Lola, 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 Lola. Cheri m nan. Ou fè malèz la kite travay li. Mezanmi m fè malèz la kite travay li pou m rele l byen serye. Ou pral di m kounye a Team Lona. Ah, mwen gentan fache, ou gentan vin rele Brezil pa, Brezil ni Chili ni Brezil pa Ayiti, e pa Ayiti ou ye la. Ah, di Team Lona, Team Lona, babe. Ah, se tout te gentan pral rele Sonson nan vin kase met nan men malere a. Sonson ta pral nève sou mwen kounya. Ah, men ok, dakò cheri, m al travay. Non, videyo m ap fè la, m di m pral rele w, m pral di w sa, m konnen w pral pale anpil. M di m ap rele w, m di w sa kanmenm, m reziyen m. Anben al travay non cheri m nan, n ap pale tande mi amor, li pa vre. Dakò princess, salye Debo. M espere ke nou te enjoy videyo an. Tande reyaksyon li gentan di li pral rele Sonson pou l konnen sa k pase l. Ah, m espere ke nou enjoy videyo a. Pa bliye abòne avè chanèl la, kite yon like pou nou, epi tou pa bliye kòmante pou di nou sa w panse de prank lan. Èske prank lan byen tonbe ou mal tonbe? Men byen prank lan byen tonbe, jodi a e premye prank mwen. Sandrine te prank deja sou chanèl la. M t ap ret tann pou m te vini avèk yon prank pou nou tou. Pa bliye abòne a chanèl la, ba videyo a yon like, kite kòmantè pou nou. N ap rewè pou yon lòt videyo. Ciao!